bagay nou pa konnen. Si Lèzetazini kontinye a Lewòp ap bay Larisi sanksyon, e ti telefòn nou pral an pàn wi. Paske gen sa k rele Mi 1. Santral espasyal entènasyonal se pou Larisi li ye. Larisi gen posibilite konekte l. Imedyatman Larisi dekonekte santral espasyal la, l ap tonbe Ozetazini. Ni Facebook, tout pral fèmen. Paske o nivo siperyorite teknoloji Soyouz, se Larisi ki plase w nan lespas. Sa vle di aktyèlman la, pandan n ap pale la, Kanada, Linyon Ewopeyèn e Lèzetazini, entènèt kòmanse gen pwoblèm. Paske Lèzetazini gen, Larisi gen kapasite pou l lage viris nan tout mond lan. E gon grenn bagay m ap di ankò, sou le plan elektwonik, Larisi gen yon teknoloji ki rele magra bonm elektwonik. Si Larisi lage l, tout òdinatè ap bèbè dan lemonn. N ap retounen nan la pyè de tay, nan ray de dò. N ap tounen nan primitiv. Nou ta swete Joe Biden, Macron, Canada, tande larezon. Paske Poutine gen tout mwayen nan men l pou l bloke tout bagay dan lemonn. M ta swete pou nèg yo jwenn yon antant o nivo mondyal pou pa gen twazyèm gè mondyal. Lontan. E fò n fè apèl avè listwa. E mesye peyi loksidantal yo ki gen Lèzetazini alatèt li, depi 2 gè mondyal, Lèzetazini enplante yon dominasyon avè le dola. E Lèzetazini bezwen mete yon moun inilateral. Nou konn sa k pase aprè dezyèm gè mondyal, te gen Ès, Lwès. Te gen Linyon Sovyetik, te gen Blòk de Lwès, te gen Lèzetazini alatèt li. E lè sa, Inyon Sovyetik, lè sa, li te fè on apèl lekilib de la terè. Se te 2 blòk, kominis kont kapitalis. E nou konn Ikrèn te fè pati Linyon Sovyetik depi dekrè 1922 Vladimir Ilyich Ulyanov te fin fè. Ay nou konn Ikrèn se yon peyi ki te nan anpi slav. E Ikrèn la depi senkyèm syèk te resevwa Ris yo. Lè sa a, Ikrèn pa t rele Ikyèv, Kyèv. Li te rele Kyèv. Se yo ki resevwa Ris yo paske Ris yo se nomad yo ye. Menm Ikrèn sa a loksidan ap pale la a, Ikrèn te fè pati anpi slav ki te gen Katrin 2 ki t ap dirije l. Nou konnen sa k ap pase jounen jodi a la a. Pou Lenin te vle pou gen yon federasyon Inyon Sovyetik. Avè Stalin pral gen anpi sovyetik. Tout kote gen risofòn, fò l domine kesyon sa yo. E de kouran diferan anndan revolisyon bòlchevik la. Aprè mi de Bèlen fin kraze, Lèzetazini Damerik genyen gè frad la 91, li mete lemonn inilateral a sa k rele lamondyalizasyon neyoliberal, kapitalis, ki gen yon ansanm valè kiltirèl ladan l. Kote y ap pale privatizasyon de antrepriz piblik, liberalizasyon. E nou wè sa k pral rive, Linyon Sovyetik pral tonbe, li pral pèdi tout repiblik sa yo. Depi lè sa a, Ameriken avè alye Lewòp yo bezwen fè ansèkle Larisi avè l'OTAN. L'OTAN ap kite Lwès pou l antre alès. E nan peryòd sa a, pral gen yon prezidan k rele Gorbatchev avè Ronald Reagan, yo pral siyen trete pou delimite l'OTAN nan teritwa Larisi. E nou konn sa k pase, e apre Inyon Sovyetik fin tonbe, lane 96 yo te gen gwo dezòd mondyal, kote Ameriken bonbade la Yougoslavi, Ameriken fè yon pakèt dezòd nan mond lan. E l'OTAN te mete, e te pran Estoni pou l te met baz militè l, egzanp Lapolòy, pou yo te met boukliye anti-misil. Lè sa a, Putin pa t ko pouvwa. Yo di y ap met boukliye anti-misil sa a, Se pou yo ka estope misil iranyen. Tout moun konnen Iran se Mwayen Oryan li ye. Yon misil pase Mwayen Oryan pou tonbe an Ewòp. E Putin di se pou nou yo met misil sa a. E lè Putin rive o pouvwa, misye redrese Larisi, misye fè Larisi tounen sou lasèn mondyal, misye rekipere la Tchetcheni e misye estope la Jòji. Paske pou Larisi, ni la Jòji, ni Likrèn, e ni Belarisi se zòn wouj yo ye. Se menm jan an, le jou nou ta kite yo pran Lagonav nan men nou oswa Jeremi, nou pa gen peyi ankò. Paske Ikrèn bay sou Lamè Nwa. Lamè Nwa se yon kote estratejik depi lè batay Anpi Otoman, depi lè te gen batay Lagrès e kont Lapès. Sa vle di, Lamè Nwa bay debouche sou plizyè espas nan mond lan. Li bay debouche sou Lamediterane, li bay debouche sou Mwayen Oryan. Paske Lamè Nwa tou, se yon lamè chod li ye. Paske nan peryòd ivètik, flòt Larisi yo fò jwenn lamè chod pou l mete li. Depi w fèmen Larisi nan lamè nwa, ou redwi l kòm pisans mwayèn, ou anklave. E gon lòt bagay ankò, lontan yo te bezwen mete Ikrèn nan lotan, se pou yo ka enfliyanse politik nan rejyon an. E gon lòt bagay pou n konprann tou, Ikrèn gen anpil matyè premye, li gen anpil resous minyè. E Ikrèn an Ewòp apre Larisi se dezyèm pwodiktè ble. E gon grenn bagay n ap di tou, gen 40 pousan risofòn k ap viv an Ikrèn. E y ap viv Donbas, y ap viv Donetsk, y ap viv Lugansk. E kisa Lèzetazini fè? Li kreye yon gwoup gang neyonazi ki gen Lalmay, ki gen Lafrans k ap finanse l, li gen Izrayèl. Gang sa yo, yo tonbe tiye sitwayen ris yo. Menm jan an Ayiti, kote Ameriken kreye yon gwoup gang ki rele Jenèf. E gwoup gang sa yo, yo tiye 800 mil ris an Ikrèn. Loksidan pa janm vle di anyen. Nou menm antan militan revolisyonè, antan Desalinyen, se pa dakò nou dakò envazyon ki fèt an Ikrèn nan. Kanmenm, Larisi gen rezon. Paske li siyen trete avèk nèg yo, li di nèg yo, Larisi retire misil nikleyè l a Kiba. Larisi pa janm vann Liran SS 400. Larisi gon ekipman zam li pa bay Liran. Paske l respekte dè trete entènasyonal. Apre dezyèm, apre mi de Bèlen fin kraze, Larisi kraze 5000 tèt nikleyè. Dè zam misil ofansiv. E mesye Clinton yo, lè yo tounen nan pouvwa, yo reyame Lèzetazini. Yo reyòganize yon ekipman zam tèt chaje. Ann di sa, ann pran Izrayèl. Ameriken bay Izrayèl plis zam nan lemond kont le pèp arab, kont le Palestin. E jounen jodi a se yon repons. E nou menm nou konprann mond lan. Lè gen ekilib de la terè. Nou wè gon ekip radyo boujwa k ap di yon ekip bann tenten san pa fè listwa. Likrèn pa antre an Inyon Sovyetik apre la revolisyon bolchevik. Likrèn antre Larisi depi senkyèm syèk. Yo pral konstwi sa k rele legliz òtodòks an nevyèm syèk. Legliz òtodòks chita sou larezon kont legliz katolik women. Depi lè sa a, Ikrèn avè Larisi se 2 pèp ki gen menm idantite. E tout Ikrenyen yo pale ris. Sa vle di, fò moun konprann o nivo lengistik politik tou, yo konprann dimansyon sa a. E nou pa ta swete ta gon afwontman nikleyè. Si gon afwontman nikleyè, tout moun ap pèdi. E nou kwè Lèzetazini, fò l konprann mond lan, li pa yon mond inilateral ankò, li se yon mond miltipolè. Li gen plizyè tèt, li gen Liran, ou gen Larisi, ou gen Lachin, ou gen ansanm peyi Mwayen Oryan yo, e Lafrik yo, e Kore di Nò. Sa vle di, nou nan yon lòt mond la jounen jodi a. E nou ta swete pou moun konprann bagay k ap pase ann Ikrèn nan. Se pa ti bagay piti. Pa gen okenn moun k ap kite yon moun vin pran yon teritwa anba vant pou met zam nikleyè. E nou wè sa k ap pase ann Ikrèn. Larisi gentan pran 3 santral nikleyè. E nou di pèp ayisyen an, nou kontan mesye radyo sosyo sa yo k ap ki vin Channmas la. Tout radyo k ap bay yo, tout se manti y ap bay, y ap kontamine moun, Eo News, RFI, e Metropole, e Galaxy, tout pwopozisyon yo. Yo di Poutine se yon moun fou, Poutine se yon diktatè. Yon nèg ki gen zam nikleyè, li poko janm touye konbyen milyon moun. Nou konnen Lèzetazini, dezyèm gè mondyal, li tiye 20 milyon moun ak bonm nikleyè li te lage nan Galaxy pou Hiroshima. E jounen jodi a li klè, menm Kore di Nò nou di ki gen diktatè, nou poko janm tande Kore di Nò agrese peyi. Sa vle di fòk konprann mond lan, fòk konprann pwopagann loksidantal k ap fèt nan mond lan. E m panse Larisi pa vle touye moun ann Ikrèn. Si Larisi te vle, nan yon sèl jou, yo fin ak tout bagay. Sa vle di, jiska nos jours Poutine ap konsève popilasyon an, la popilasyon ikrenyen, paske ou, lè w fèt ann Ikrèn, ou ka al bwè dlo an Risi. Ou gen dwa fèt an Risi, ou al bwè dlo Ikrèn. Se loksidan menm ki divize bagay la, ki fè Ikrèn ou ka antre nan lotan. Men kisa m ka di? M konnen gon pati politik ann Ikrèn, se yon pati maksis-leninis. Li menm, li di Ikrèn pa dwe jewopolitik Larisi. Li pa dwe jewopolitik Lèzetazini. Li ka fè patenarya komèsyal avè yo. E m panse Poutine p ap fè bak. E si yon moun konn Poutine ap fè bak, ou mele. Paske Poutine se yon KGB misye ye. E misye p ap jwe. E jounen jodi a la, e misye gen zam le pli pwisan. Misye gen yon zam ki rele Satan 2, kèlke segonn li ka detwi Lafrans. E misye gen misil ipèsonik tèt chaje. E depi dezyèm gè mondyal, e Larisi se youn nan peyi ki te fè konkèt de lespas. Majorite zam Larisi gen yo, se pa iranyòm li fè yo. Se pa pitonyòm. Se de matyè premyè misye jwenn de lespas. Sa vle di, misye gen yon gwo avantaj militè sou planèt la, sou tout moun. E nou pa ta swete pou ta gen yon afwontman nikleyè. Si gen yon afwontman nikleyè, n ap pèdi planèt la. E m ta swete Loksidan a tout alye yo. Nèg k ap bay manti nan radyo, konkou Liliane. Sa lèd. E pou li m ap pale. Liliane. Liliane. K ap bay manti. Yon ekip bann moun. E lè w pa konn yon dosye, pa pale ladan l, fèmen dan w. E Leonidas, m antann nèg k ap fè syans politik RNDC. Lè w pa konn bagay, pa pale. E fò w konn sa k rele jewopolitik, jewoestrateji. Politik pa gen inosan ladan l. Politik se jeu de intérêt li ye. E si Larisi te ka kite, bon m pa poze Liliane yon kesyon avè Leonidas. E si Poutine ta mete yon baz nikleyè Meksik, Kanada? Non. Pa kapab. Sa vle di Ameriken pa janm kapab janm dakò. Men jounen jodi a pa gen kenn peyi nan zòn nan ka gen zam nikleyè. Sèl moun ki gen zam nikleyè nan zòn nan se Lèzetazini. Sèl Lèzetazini ki gen dwa tiye tout moun nan zòn nan. Pa gen kenn peyi ki ka gen zam nikleyè nan Amerik Latin, an Amerik, sou kontinan Amerik la. Li klè. E se sa k rele lekilib de la terè nou menm. Li klè nou menm nou fè listwa senkyèm syèk. Larisi avè Likrèn yo la depi senkyèm syèk e de pèp frè yo ye. Paske le pèp ris se te nomad yo te ye, se Kyèv ki resevwa pèp ris la. Se sa l ye. Ti Powèt, e men jodi a e prezidan Ikrèn nan di l p ap fè bak, e li menm e Putin di li menm tou li menm li p ap kanpe nan wout. Kamarad, yo ansèkle misye ak 15 000 cha de gè, yo pran tout estasyon rada misye yo, yo detwi 287 baz militè misye, yo kraze 18 awodwòm, men misye ap mande pou moun vin goumen pou li. Ou konn sa misye fè? Misye fè boukliye imen, misye pran timoun 14 an, 11 an met zam nan men yo. Met sivil kache a zam pou Larisi ka fè masak. E pa okipe misye, nou konn teknoloji Larisi a. Ou konn sa k pase Tchetcheni deja. A yon gaz sèlman Larisi rezoud kesyon an. Gon gwoup inite k ap sot an Tchetcheni la, yo rele les seigneurs de la guerre. E misye sot di sa talè a nan konferans li an, misye di si nèg sa yo debake la, yo pral fè dega. M ta swete pou misye Fè larezon. Jiska nos jou misye ap mande Lèzetazini èd toujou. Sèl èd Joe Biden ka bay misye, se yon avyon al fè wout ou. Paske pa gen kenn gwo peyi ki pral sove misye. Pa gen moun ki pral afwontman nikleyè pou ou. Se sa l klè. E. Men kòman pou abòne ak chanèl YouTube Pale Cho TV a. Ale sou YouTube. Tape Pale Cho TV. Klike sou abòne. Pou w kapab okouran de tout dènye nouvèl nan mond lan, sitou nan peyi a. Epi, pataje l ak zanmi w. Di yo sa. Paske Pale Cho TV, se mwen, se ou, se li, se nou tout. Pale Cho TV.